E ou konn di li, ou gen ba w pwen an, li pa di w monte kokoye a soulye nan pye w, w ap tonbe. Nan nò yo di yo ba w pwen, yo pa ba w dòmi nan kafou. Wi, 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 wi. Men yo tout prèske di menm bagay, se fè atansyon, pran prekosyon. Men, m pral di yon bagay la, li pa konsène moun Okay ditou non. E yè m kwaze yon senpatizan Moïse, senatè Moïse, Valestin, doktè Bastien, enben misye rele m sou kote, misye di m li se youn nan moun ki trè pwòch senatè Moïse. E li menm di m dèfwa l konn nan moun ki kenbe l yo, e resaman l t avè l. Li pa konsène moun Okay, men misye di m, frè m, di pou mwen souple, Moïse Jean Charles pran frap la Okay. Moïse pran frap la depi lavil dè Kay. Misye di m se ta petèt yon moun, yon bagay yo ta voye espesyalman pou misye Okay. Se pa moun Okay non yo di k ba li l, men Moïse chaje depi Okay. Bagay la pran ti tan sou li. Bon, nou konnen mistikman, bagay yo konn trennen an longè avan ke yo fè sirfas. Daprè sa misye di m, mwen m pa pwòch, m pa nan sekrè sa a, misye di m frap la pran depi Okay. Men se toutswit aprè ke ou menm senatè Bastien ou te gentan prevwa danje sa a li t ap vini. Men lè w nèg nan nivo sa a senatè Bastien fòk ou non sèlman pridan, men dèfwa ou konn prèske pa sosyab tou wi. Yo ba w yon diven, yon chanpay, ou oblije ap ranje kò w, ou p ap menm mete l nan bouch ou, fò w trè malen. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Si w nan dimansyon sa a, kon di a senatè Dera, timoun pa rantre nan jandam. Wi. Ou konprann? Donk, si w rive, ou pa ka ap rive pou asosyal. Oubyen pou vin pa kapab, yo ofri w manje, ou pa ka manje, yo ofri w bwè, ou pa ka bwè, yo ofri w chita pou w pa ka chita, pa gen bagay konsa. Ah, ou fèt pou egzekite yo, men fòk ou solid, ou pa ka lage yo konsa tou non. Bon, mwen m pa konnen, si yo ba w yon chèz, se pou w chita, si yo ba w yon bagay pou bwè, se pou w bwè l. Si yo ba w manje, se pou w manje. Enben se sa k konn rive. Chak moun konn kòman pou kenbe kiyè w, chak moun konn kòman pou kenbe vè w, chak moun konn kòman pou chita sou chèz ou. Kòm n ap pale de dimansyon sa a, gon prezidan yo di n ki te pran yon frap. Imajine w ta gon reyinyon, epi yo envite w nan reyinyon an, epi pou tout moun, tout moun la ap al chita pou reyinyon an, pou ou di w ap kanpe jiskaske reyinyon an fini. Non, ou t ap ridikil. Ou t ap ridikil. E fò w di moun yo tou, Senatè Bastien, lè w pral nan rankont sa yo, fòk moun yo konn sa wi, chèz yo e pa chèz ki sot nan salon lakay ou, se jwenn ou jwenn chèz yo. Bon, se jwenn ou jwenn yo yonn, epi sitou lè w rive, se ou wè tout moun gentan sou yon chèz, epi gentan yon chèz espesyal, se sèl plas la ki rete pou ou. Ou oblije. Donk, e pafwa yo konn fè l konsa, e pafwa chèz la ka fèt espesyalman pou ou. Egzakteman, konsa tou. Chèz la pa egziste ankò. Chèz la ou pa janm wè l nan reyinyon sa ankò. Moun yo konn di chèz yo, yo konn chaje yo, e sa k fè? E kòm n ap rete la toujou, mwen menm se timoun k anba bouch granmoun, Valestin pa dakò m di sa, se yon timoun k anba bouch granmoun. M konn tande yo di, e, alò sa pa m konn tande yo di, nou konnen yon prezidan de la repiblik se gran pwotektè de lòd, yon prezidan se premye mason an, se premye ougan an, se premye chanpwèl la, se premye tout bagay, premye pannkotis, advantis, prezidan kanmenm plane odsi de tou sa, e pou ke li menm li ta kapab rive mete lòd nan kay la chak fwa ta gen dezòd. Yon prezidan pratikman, hum? E a prezidan Dayiti sa? Non men mezanmi, kòman l t ap ye la a? Gen de fwa yon prezidan afriken konn ostil a yon prezidan yon gran peyi, epi y ap fè echanj lame vini, nèg yo vin solid. Men èske w janm tande yon prezidan etranje te gen yon pwoblèm nan men oubyen epòl pou l ta di w se petèt mizik li t ap jwe ki fè bra dwa te pran, brèf bra goch, bra goch vin pran tou, oubyen pou yo kouri avè yo? Men de tanzantan yo toujou ap kouri ak òm politik isi, en, prezidan tou, yo oblije kouri avèk yo si l te pran yon frap odebi oubyen e nou konnen gon dimansyon pou ye kanmenm tou pou chèf deta. Wi, gon jan pou ye, men pwoblèm nan se ke ou konnen bagay kilti yo, e gen anpil bagay ki vin denatire, kote ke pafwa nou menm nan peyi pa nou an, kòmsi m ta di w moun ki chèf la oubyen moun ki anlè a, tout objektif ou an se detwi l la. Alò ke kèlkeswa w ap fè nan lavi menm, se pou w chèche vize le byen, chèche fè sa ki bon an, sa ki jis lan pou w avanse a. E se konsa ke ou ka ouvri pòt ka louvri pou ou tou. Men chèche detwi lòt la, kreye mal, kreye kondisyon negatif pou li, sa ki pa fè w anyen. Enben, sa ou konnen se de bagay tou ki ka vin retounen kont ou pi devan. Dayè, la lòtrejou la m sezi, ale la rivyè fè yon ti mizik konsa, li pale de kama a. Donk, sa w fè sou latè se li w ap peye, se sa lè w ap peye l. Sa vle di ke nou menm, moun nan konn chwazi detwi w, li konn chwazi vle elimine w san w pa fè l anyen. E kòmsi li vin nan kilti pa nou. Alòkè lòt peyi yo gon lòt jan ou gen dwa wè l. Toujou gon respè pou lòt moun k akote w la. Toujou gon respè pou moun ki pi piti a oubyen moun ki pi gran, oubyen gon respè moun ki yon moun ki yon otorite. Donk gon jan ke nou menm nou konpòte nou, ki fè ke gon bagay negatif ki rantre tou nan pratik sa yo nou genyen yo, pratik imèn sa yo, eksetera, relasyon antre moun ak moun yo, e ki fè ke kounye a kreye twou sa yo, nou pa ka antann nou, nou pa ka chita ansanm, nou pa ka konstwi anyen, eksetera, paske tèlman gen fòs negatif ki nan mitan nou, lanbisyon, jalouzi, lògèy, tout bagay sa yo a, yo anpeche ke nou avanse, yo anpeche ke nou gen serenite nesesè ki pèmèt ke nou konstwi yon bagay ki enpòtan, ki pozitif pou peyi pa nou. Alò, Senatè Bastien, n a pral resantre entèvyou a, piske n ap fè l sou Moïse Jean Charles, ki malerezman yè ki pa nan manifestasyon ki fèt la, li oblije ale Kiba pou l al swanye. Alò, mwen menm, mwen te poze yon kesyon, Senatè Bastien, kisa ou konnen de dosye Moïse Jean Charles la, odela ke Carl sot di gen yon zanmi ki di l bon, frap Moïse pran, li pran l depi Okay. Ou menm kisa w konnen de dosye Moïse Jean Charles la? Bon, mwen menm, nan faz m ap pale la nan radyo, se fò nou admèt mwen ke fò m rete nan domèn syantifik la. E ke gen anpil bagay, gen plis bagay ki di, gen anpil spekilasyon ki fèt pa rapò a kesyon senatè Moïse lan. E ke kòm moun pa wè l, yo pa wè kòman l ye, gen anpil moun ki, yo fè konklizyon pa yo. M wè sou rezo a, moun ki ta, gon nèg ki mete, Bondye tanpri souple, fè Moïse, pa tiye Moïse men fè l Fè l entatad pou nou sèlman. Donk, genyen de bagay menm, menm si se an plezantri ou pa repete yo. Paske lefètke ou repete yo, ou atire yon bagay kont ou la menm. Paske ou pa ka mande lanmò pou moun, ou pa ka mande maladi pou moun, ou pa mande, se bagay ou pa mande pou moun. Mwen, m panse ke, mwen lè m te wè l, m te wè, m wè Moïse plizyè fwa, dayè li pati jedi maten, m wè l mèkredi. E m wè l jedi maten menm, li pati vè sizè, tout bò minwi, inè, dezè di maten, mwen te ansanm avèk li anvan l ale. Donk, mwen te wè l, mwen te wè l. Donk, mwen menm, m wè gon eta jeneral ki bon, yon moun ki konsyan, byen oryante dan lèspas e dan letan, ki gen mouvman, lib de mouvman li. Donk, men li gon limitasyon e ki fè ke kounye a, li gen de swen pou l al pran, e pou l avanse, e m ap mande m si pa gen lòt envestigasyon ki dwe kontinye fèt pa rapò a eta sitiyasyon l lan, ki ka pèmèt ke w poze yon dyagnostik. Alò, ou trè pridan piske ou nan radyo, gen de bagay ou pa vle di, men a yon sèten moman ou te mande Moïse Jean Charles pou l pran prekosyon, lè w te di l sa, kisa l te reponn ou? Li di m wi, l ap pran prekosyon, e lòt jou lè l kouche ankò m te di l sa, m te pale, li di m li te okouran, li te gen enfòmasyon. Donk, li menm l ap konnen kisa pou li fè. Donk gen de bagay, mwen m toujou di nou sa dans l'ordre des choses, fò n respekte diskresyon an, fò n respekte, m ta va di entimite senatè Moïse Jean Charles. Donk sèl sa m konnen ke li nan yon sitiyasyon de trètman. Donk mwen m espere ke m konnen dispozisyon ka pran pou ke li menm li reprann kò li le plus rapidement possible. Odela ke ou se medsen, moun nan Nò pa t janm rekonèt ke li Basyen, e menm lè l te Pòdepè, e li te Lenbe tou, nan lopital Sen Jan sou Lenbe, yo pa t janm wè ke li Basyen, kòm yon medsen demen, si w vle l konsa. Èske w admèt avèk tèz, s on frap mistik ke Moïse Jean Charles li viktim? Bon, menm si m, menm si m ta va admèt li, e pa la m ap repete l, Ismaël. Enben, n ap pran randevou. M te genyen ti repitasyon Lenbe, patikilyèman te konn di m doktè Demen. Men s on bagay senp yo te konn di, se ke m di Dado, si malad la ay kote on medsen li pa trete, pou jan w konnen medsen sa yo oblije w ta konnen l demen, si l vin kote m li trete, se ke m demen mwen menm. E poutan, li gen dwa ke se demach dyagnostik yo jan w te fè yo a ki fè ke w wè ke ou rive trete bagay la. Men pou moun nan, pou li, pou jan malad la te ye a, kote l te ye a, si w rive trete l, se ke w gen yon lòt fòs ki fè ke w ede w trete l. Donk, m pa kwè ke oblije sa, gen sa ki egziste, y ap pale de doktè Demen an. Men pou ka pa l la, pou ka senatè Moïse la, m ap pral di nou yon bagay. Bon, menm si l ta va sa, ou pa gen okenn enterè pou se nan radyo pou n ap repete l. Poukisa? Se paske moun ki fè yo a, y ap tande pou yo konnen kisa k ap fèt, oubyen ki moun ki konprann sa k fèt la, epi yo menm pou yo pran dispozisyon pa yo. Si se pa sa tou, gon bann nèg k ap fè djòlè, k ap pale di se yo, se yo. Non, n a pral vin sou sa, piske nou estime gen de moun k ap eseye deplase kesyon Moïse Jean Charles la pou voye l sou do lòt moun. Men nou vle rete kòmsi. Non, se pou m di w ke m pa ka trete sa nan lari. M pa ka trete l nan lari, vrèman. Pou m pral pale de sitiyasyon pa l la, kote l soti, si gon eksplikasyon syantifik ou pa syantifik. Dayè, eksplikasyon syantifik la, ban m di a metafizik, m ap fè w, se de espekilasyon, eksplikasyon, ke gen anpil moun ki gen kontra-agiman, deside, eksetera. O bagay sa yo, pou avanse nan yo, si w kwè, ou konn nan kisa w kwè, ou konn sa w ka fè, fè sa w ka fè a, ou fini, ou pa bezwen pale anpil. E dayè, moun tande ki t ap fè vèsyon, ap moun pote responsablite, paske se pa serye. Se pa serye. Paske an jeneral nan bagay sa yo a, ou konn lonje dwèt sou yon moun ou panse se li ki fè l la, se pa li. Moun ou pa ta panse a ke se li. Men gon jan ke ou trete moun sa tou. Enben li menm se pa ou, se pa ou k chwazi ki moun ki pou pote responsablite a, se jan ou trete l la ke moun mèt a koze a pran koze a. Ok. Dakò. Alò, Senatè Bastien, Moïse Jean Charles li fwape, l ale lopital vandredi maten, li fè jiska samdi swa, li desann dimanch maten de trè to. Epi nou gade britsoukou pandan semèn sa, swa yè, Jovenel Moïse li rann li nan komin Milo. Gen anpil moun Milo mwen pale avèk yo, yo di bon, yo pa wè sa Jovenel Moïse prezidan repiblik la t al fè Milo. Kisa w, èske w vle lye frap Moïse la avèk prezans Jovenel Moïse oubyen vizit Jovenel Moïse nan komin Milo ke n konnen se la Moïse Jean Charles li menm li sòti? Ismaël, m p ap reponn kesyon sa. M p ap reponn li. Yè se te 2 novanm, Ismaël. Yè 2 novanm. Sa vle di se yon ti kafe ou vle di m la Jovenel la bay sou do kadav la? Prezidan Jovenel se prezidan peyi a, li ka deplase al nenpòt ki kote l vle pou l al vizite pèp li, moute desann. Donk m pa kwè pèsonn ka retire l dwa sa. E men sa moun yo ap di a, sa ki te di eksplikasyon petèt, m p ap reponn a li, men yè se te 2 novanm. Ok. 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 An nou fini, Senatè Bastien, entèvyou an. M pa konnen si Kal gen yon kesyon l pral gen pou poze ou. Pandan m ap, n ap fè entèvyou sa avèk ou la, gen mesaj k ap vin jwenn nou. Dimansyon pou ye kanmenm tou pou chèf deta. Bon, wi, gon jan pou ye, men pwoblèm nan se ke ou konnen bagay kilti yo, e gen anpil bagay ki vin denatire, kote ke pafwa nou menm nan peyi pa nou an, kòmsi m ta di w moun ki chèf la oubyen moun ki anlè a, tout objektif ou a se detwi l la. Alò ke kèlkeswa w ap fè nan lavi menm, se pou w chèche vize le byen, chèche fè sa ki bon an, sa ki jis lan pou w avanse a. E se konsa ke ou ka ouvri pòt ka louvri pou ou tou. Men chèche detwi lòt la, kreye mal, kreye kondisyon negatif pou li, sa ki pa fè w anyen. Enben, sa ou konnen se de bagay tou ki ka vin retounen kont ou pi devan. Dayè, la lòtrejou la m sezi, ale larivyè fè yon ti mizik konsa, li pale de kama a, donk sa w fè sou latè se li w ap peye, se sa la w ap peye l. Sa vle di ke nou menm, moun nan konn chwazi detwi w, li konn chwazi vle elimine w san w pa fè l anyen. E kòmsi li vin nan kilti pa nou. Alò ke lòt peyi yo gon lòt jan ou gen dwa wè l. Toujou gon respè pou lòt moun k akote w la. Toujou gon respè pou moun ki pi piti a oubyen moun ki pi gran, oubyen gon respè moun ki yon moun ki yon otorite. Donk gon jan ke nou menm nou konpòte nou, ki fè ke gon bagay negatif ki rantre tou nan pratik sa yo nou genyen yo, pratik imèn sa yo, eksetera, relasyon antre moun ak moun yo, e ki fè ke kounye a kreye tou sa yo, nou pa ka antann nou, nou pa ka chita ansanm, nou pa ka konstwi anyen, eksetera, paske tèlman gen fòs negatif ki nan mitan nou, lanbisyon, jalouzi, lògèy, tout bagay sa yo a, yo anpeche ke nou avanse, yo anpeche ke nou gen serenite nesesè ki pèmèt ke nou konstwi yon bagay ki enpòtan, ki pozitif pou peyi pa nou. Alò, Senatè Bastien, n a pral resantre entèvyou a, piske n ap fè l sou Moïse Jean Charles, ki malerezman yè ki pa nan manifestasyon ki fèt la, li oblije ale Kiba pou l al swanye. Alò, mwen menm, mwen te poze yon kesyon, Senatè Bastien, kisa ou konnen de dosye Moïse Jean Charles la, odela ke Carl sot di gen yon zanmi ki di l bon, frap Moïse pran, li pran l depi Okay. Ou menm kisa ou konnen de dosye Moïse Jean Charles la? Bon, mwen menm, nan faz m ap pale la nan radyo, fò nou admèt mwen ke fò m rete nan domèn syantifik la. ke gen anpil bagay, gen plis bagay ki di, gen anpil spekilasyon ki fèt pa rapò a kesyon senatè Moïse lan. E ke kòm moun pa wè l, yo pa wè kòman l ye, gen anpil moun ki, yo fè konklizyon pa yo. M wè sou rezo a, moun ki ta, gon nèg ki mete, Bondye tanpri souple, fè Moïse, pa tiye Moïse men fè l Fè l entada do non sèlman. Donk, genyen de bagay menm si se an plezantri ou pa repete yo. Paske lefèt ke w repete yo, w atire yon bagay kont ou la menm. Paske ou pa ka mande lanmò pou moun, ou pa ka mande maladi pou moun, ou pa mande, se bagay ou pa mande pou moun. Mwen, m panse ke, mwen lè m te wè l, m te wè, m wè Moïse plizyè fwa, dayè li pati jedi maten. Longè avan ke yo fè sirfas. Daprè sa misye di m, mwen m pa pwòch, m pa nan sekrè sa a, misye di m frap la pran depi Okay. Men se toutswit aprè ke ou menm senatè Bastien ou te gentan prevwa danje sa a li t ap vini. Men lè w nèg nan nivo sa a senatè Bastien fòk ou non sèlman pridan, men dèfwa ou konn prèske pa sosyab tou wi. Yo ba w diven, yon chanpay, ou oblije ap ranje kò w, ou p ap menm mete l nan bouch ou. Fò w trè malen. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Si w nan dimansyon sa a, kon di a senatè Dera, timoun pa rantre nan jandam. Wi. Ou konprann? Donk, si w rive, ou pa ka rive pou asosyal. Oubyen pou vin pa kapab, yo ofri w manje ou pa ka manje, yo ofri w bwè ou pa ka bwè, yo ofri w chita pou w pa ka chita, pa gen bagay konsa. Ah, ou fèt pou egzekite yo, men fòk ou solid, ou pa ka lage yo konsa tou non. Bon, mwen m pa konnen, si yo ba w yon chèz, se pou w chita, si yo ba w yon bagay pou bwè, se pou w bwè l. Si yo ba w manje, se pou w manje. Enben se sa k konn rive. Chak moun konn kòman pou kenbe kiyè w, chak moun konn kòman pou kenbe vè w, chak moun konn kòman pou chita sou chèz ou. Kòm n ap pale de dimansyon sa a, gon prezidan yo di n ki te pran yon frap. Imajine w ta gen yon reyinyon, epi yo envite w nan reyinyon an, epi pou tout moun, tout moun la ap pral chita pou reyinyon, pou ou di w ap kanpe jiskaske reyinyon an fini. Non, ou t ap ridikil. Ou t ap ridikil. E fò w di moun yo tou, Senatè Bastien, lè w pral nan rankont sa yo, fòk moun yo konn sa wi, chèz yo e pa chèz ki sot nan salon lakay ou, se jwenn ou jwenn chèz yo. Bon, se jwenn ou jwenn yo yonn, epi sitou lè w rive, se ou wè tout moun gentan sou yon chèz, epi gentan yon chèz espesyal, se sèl plas sa ki rete pou ou. Ou oblije. Donk, e pafwa yo konn fè l konsa, e pafwa chèz la ka fèt espesyalman pou ou. Egzakteman, konsa tou. Chèz la pa egziste ankò. Chèz la ou pa janm wè l nan reyinyon sa ankò. Moun yo konn di chèz yo, yo konn chaje yo, e sa k fè? E kòm n ap rete la toujou, mwen menm se timoun k anba bouch granmoun, Valestin pa dakò m di sa, se yon timoun k anba bouch granmoun. M konn tande, m konn tande yo di, e, alò, alò sa pa m konn tande yo di, nou konnen yon prezidan de la repiblik se gran pwotektè de lòd, yon prezidan se premye mason an, se premye ougan an, se premye, se premye chanpwèl la, se premye tout bagay, premye pannkotis, advantis, prezidan an kanmenm plane odsi de tou sa, e pou ke li menm li ta kapab rive mete lòd nan kay la chak fwa ta gen dezòd. Yon prezidan pratikman, hum? E a prezidan Dayiti sa. Non men mezanmi kòman l t ap ye la a? Gen de fwa yon prezidan afriken konn ostil a yon prezidan yon gran peyi epi y ap fè echanj lame vini nèg yo vin solid. Men èske w janm tande yon prezidan etranje te gen yon pwoblèm nan men oubyen epòl pou l ta di w se petèt mizik li t ap jwe ki fè bra dwa te pran brèf bra goch bra goch vin pran tou oubyen pou yo kouri avè yo? Men de tanzantan yo toujou ap kouri ak òm politik isi hein prezidan tou yo oblije kouri avèk yo si l te pran yon frap o debi oubyen E nou konnen gon dimansyon pou ye kanmenm tou pou chèf deta. Gon, wi, gon jan pou ye, men pwoblèm nan se ke donk genyen de bagay menm si se an plezantri ou pa repete yo. Paske lefèt ke w repete yo, w atire yon bagay kont ou la menm. Paske ou pa ka mande lanmò pou moun, ou pa ka mande maladi pou moun, ou pa mande, se bagay ou pa mande pou moun. Mwen m panse ke, mwen lè m te wè l, m te wè, m wè Moïse plizyè fwa, dayè li pati jedi maten, m wè l mèkredi. E m wè l jedi maten menm, li pati vè 6 zè. Tout bò minwi, inè, dezè di maten, mwen te ansanm avèk li anvan l ale. Donk, mwen te wè l. Mwen te wè l. Donk, mwen menm, m wè gon eta jeneral ki bon, yon moun ki konsyan, byen oryante dan lèspas e dan letan, ki gen mouvman, lib de mouvman li. Donk, men li gon limitasyon e ki fè ke kounye a, li gen de swen pou l al pran, e pou l avanse, e m ap mande m si pa gen lòt envestigasyon ki dwe kontinye fèt pa rapò a eta sitiyasyon l lan, ki ka pèmèt ke w poze yon dyagnostik. Alò, ou trè pridan piske ou nan radyo, gen de bagay ou pa vle di, men a yon sèten moman ou te mande Moïse Jean Charles pou l pran prekosyon, lè w te di l sa, kisa l te reponn ou? Li di m wi, l ap. pran prekosyon. E lòt jou lè l kouche ankò, m te di l sa, m te pale, li di m wi, te okouran, li te gen enfòmasyon. Donk, li menm l ap konnen kisa pou li fè. Donk, gen de bagay, mwen toujou di nou sa, dans l'ordre des choses, fò n respekte diskresyon an, fò n respekte, m ta va di entimite senatè Moïse Jean Charles. E donk, sèl sa m konnen ke li nan yon sitiyasyon de trètman. Donk, mwen m espere ke m konnen dispozisyon ka pran pou ke li menm li reprann kò li le plus rapidement possible. Odela ke ou se medsen, moun nan Nò pa t janm rekonèt ke li Basyen, e menm lè l te Pòdepè, e li te Lenbe tou, nan lopital Sen Jan sou Lenbe, yo pa t janm wè ke li Basyen, kòm yon medsen demen, si w vle l konsa, èske w admèt avèk tèz, se yon frap mistik ke Moïse Jean Charles li viktim? Bon, menm si m ta va admèt li, e pa la m ap repete l, Ismaël. Enben, n ap pran randevou. M te genyen ti repitasyon Lenbe, patikilyèman, te konn di m doktè Demen. Men se yon bagay senp yo te konn di, se ke m di Dado, si malad la ay kote yon medsen li pa trete, pou jan w konnen medsen sa ye oubyen jan w ta konnen l demen, si l vin kote m li trete, se ke m demen mwen menm. E poutan, li gen dwa ke se demach dyagnostik yo jan w te fè yo a ki fè ke w wè ke ou rive trete bagay la. Men pou moun nan, pou li, pou jan malad la te ye a, kote l te ye a, si w rive trete l, se ke w gen yon lòt fòs ki fè ke w ede w trete l. Donk, m pa kwè ke oblije sa, gen sa ki egziste, y ap pale de doktè Demen an. Men pou ka pa l la, pou ka senatè Moïse la, m ap pral di nou yon bagay. Bon, menm si li ta va sa, ou pa gen okenn enterè pou se nan radyo pou n ap repete l. Poukisa? Se paske moun ki fè yo